Sorry ass DJ. Se menm nou menm ankò ki tounen pou n vin montre w kòman w ka kache abòne w sou chanèl YouTube ou san ke pou moun pa wè. Pou n fè sa, nou p ap tèlman fè anpil gwo travay. Men avan nou fè sa, n ap mande w pou abòne ak chanèl YouTube lan, aktive ti klòch notifikasyon pou w ka pa rate ankenn videyo lè n lage sou chanèl la. E pou n fè sa, men sa n ap bezwen. N ap jis bezwen telechaje aplikasyon sa ki se Google Chrome. Google Chrome, yon moun sou pa gen sou telefòn ou, w ap jis telechaje l byen rapid. Eskize, yon mesaj ki moute. E pou n telechaje l, n ap bezwen ale sou Play Store. Play Store. Ok. Lè nou rive sou Play Store, nou pral anba de rechèch lan. Ok. Sa n ap fè, nou pral make Google. Google Chrome, lè l tou moute la. Ok. Ok, Google Chrome. Men n ap ouvè l. Mwen, m pa bezwen al nan telechaje l paske m te gen l deja, m ap jis ouvè l. Ok. Ok. Nou kòman moute. Kounye a, kisa n ap fè? Nou pral nan ba de rechèch lan. Nou pral make YouTube. YouTube. .com. Baw. Ok, mwen kòman moute, mezanmi. E n ap di nou abòne ak chanèl YouTube la pou nou. Aktive ti klòch notifikasyon an pou n pa rate okenn videyo lè n lage sou chanèl la. E pataje videyo a. Pataje videyo a bay zanmi w tout kote nan tout rezo sosyo, Facebook, WhatsApp. Pataje l nèt pou l ka rive lwen. Ok, men sa n ap fè. Nou prale sou foto e nou mete sou chanèl la, sou foto pwofil chanèl la. Kisa n ap fè? N ap klike ladan l. Baw. Ou wè kòman l ap vin prezante? L ap vin prezante konsa. Nou pral nan votre chaîne. Ok. Sa n fè? Nou prale nan personnaliser la chaîne. E gérer les vidéos. N ap klike sou la personnaliser la chaîne. Baw. E pou fè sa tou, l ap mande fòk ou gen aplikasyon sa ki rele YouTube Studio. L ap mande pou gen YouTube Studio pou l ka voye w la. Ok. Ok. N ap pran ti pasyans, l ap mache. Ok, li fin voye w la. Kisa w pral fè? W ap swiv, li lage w la konsa. Ann ba l yon ti zoom. Pou nou wè, kote l lage nou an. Li w ap moute la, w ap wè anba la. Ok. Anba la, gon ti sin paramèt. Sou pa anba, w ap wè yon ti sin paramèt. Kisa w ap fè? W ap klike sou ti sin paramèt la. Ok, m ap tann li. Ok. Kounye a kisa n ap fè? Nou pral ba l yon ti zoom. Nou ba l yon ti zoom pou ou. Nou ba l yon ti zoom, pou w ka wè l pi byen. Ok. W ap wè, li rive la, w ap wè li gen bò 6 etap. W ap wè yon kote make paramètres généraux, chaîne, paramètres de mise en ligne par défaut, autorisation, communauté, contrat. Kisa n ap fè? Nou prale nan chaîne. Nou klike sou chaîne. Lè nou vin nan chèn nan, n ap wè sa ki gen la yo, w ap wè kote, w ap wè non chanèl ou, peyi rezidans, w ap wè mod kle, epi w ap wè kote tout bagay. Sa w ap fè, ou p ap rete ladan l, w ap jis ale nan paramèt avanse. Ok, sou kote a. Nou ap wè l make yon pakèt bagay, ou pa bezwen rete nan li yo. Ou pa bezwen rete nan li yo, se pa tèlman gran, gran, gran choz. Sa w ap fè, w ap monte, w ap desann. Nou ap wè yon kote ki make nombre d'abonnés. Lè w rive la, w ap jwenn, e, li gon ti flèch ladan, paske mwen menm m te gentan retire pa m nan. W ap wè li gon ti flèch, yon ti sin V ladan. Tankou konsa. Ok, l ap konsa. Tankou depi w wè l parèt konsa, ou mèt konnen abòne w lan vizib, tout moun ka wè l. E, tankou lè w retire l, la ou retire l, pa gen okenn moun ki ka wè ki valè abòne w genyen sou chanèl YouTube la. Sèl ou menm ki ka wè l, sèl ou menm. Ok, kounya la, men sa n ap fè. N ap jis retire l. Epi lè n fin jis etire l, epi n ap jis etire l. Gen yon lòt kote anba la k ap make anrejistre. W ap jis anrejistre l byen rapid. Kòm mwen menm, m te gentan etire pa m nan. Ou wè la, si m mete l la, y ap ban m anrejistre l. La m pap bay li. Tankou m pap bagay li, men ou menm ki ap retire pa w la, w ap jis vin nan, w anrejistre li, ba w, kounya, ou fin anrejistre l. Kounya okenn moun pa ka wè ki valè abòne ou gen sou chanèl YouTube ou. E se la n ap mete yon bout nan videyo an, n ap mete yon fen. E n ap di nou mezanmi, pa bliye abòne ak chanèl YouTube la epi aktive ti klòch notifikasyon an pou nou. Konsa ou p ap rate okenn videyo lè n lage sou chanèl YouTube la. Pataje videyo yo pou nou e fè yo rive lwen epi kisa n ap fè ankò e jis kòmante, kite yon like. Pou ka ede nou avanse ap travay la. Se te Master Ben Production. E mèsi anpil, mwen remèsye nou pou konpreyansyon nou. Mèsi.